Èske li posib pou yon kretyen, yon Ayisyen ki kretyen, pou li defann peyi l? Èske l posib pou yon Ayisyen ki yon kretyen pwoteje peyi l? Èske l posib pou yon kretyen ki yon Ayisyen ki yon kretyen pou l konbat pou peyi l? Èske yon Ayisyen ki kretyen ka defann, pwoteje, goumen pou peyi l? Ki enterè yon Ayisyen ki kretyen genyen pou l konbat pou Ayiti? Ou genyen nèg ki rele pastè Toussaint an ki te di l klè. Li di li se kretyen anvan li ayisyen. E m te di yon bagay lan afè, li te, tankou li, tankou se kretyen ki fanmi l an bagay konsa. Sa vle di, lè w yon Ayisyen, e anvan w ayisyente w, gen yon lòt bagay ki pi enpòtan. Èske ou menm kounye a la a, w ap ka lite pou peyi w? M pa menm bezwen di w pou sa ki sa w plis ke ou Ayisyen an, lè w kretyen plis ke w Ayisyen, men ki efè krisyanis Bib genyen? Paske yon Ayisyen, Ayisyen di pwoblèm Ayiti se voudou, men y ap bay tèt yo manti paske majorite Ayisyen se kretyen. Majorite Ayisyen, kik se Ayiti oubyen lan dyaspora, nou tout se kretyen. Nou tout kretyen. Gen anpil voudouizan ki menm kretyen. Ou p ap konprann sa. Paske edikasyon ou resevwa Ayiti an, nou lan sosyete krisyenalize. Sa vle di ou pa bezwen al legliz pou kretyen non. Depi w pase lekòl krisyanis lan, ou kretyen. Ayiti, edikasyon se legliz katolik ki fè l. Se legliz katolik ki sou tèt edikasyon an Ayiti. Sa vle di kik ou vle, kik ou pa vle, ou se kretyen. Paske sa yo ap anseye w, lè w se yon Ayisyen, w al lekòl, men ki rezilta sa pote pou peyi an? Entelektyèl yo, ki rezilta sa pote pou Ayiti? Menm ou menm Ayisyen ki vin lekòl Etazini, lòt kote, ki rapò edikasyon sa genyen avèk Ayiti? Kisa l ka itil Ayiti? Edikasyon ou resevwa, li aprann, li kont ou kòm Ayisyen. Ou pa ka kretyen pou w Ayisyen, li enposib. Ou ka kretyen, ou rele tèt ou Ayisyen, men li enposib pou kretyen pou Ayisyen an menm tan. Paske depi w kretyen, espwa w se syèl. Espwa w se retounen, retounen Jezi. Si espwa w se syèl, lespwa w se retounen de Jezi, e pou sa w ap travay. Ou p ap travay pou w ranje Ayiti. Ou p ap travay pou w lite pou Ayiti. Ou p ap travay pou w libere Ayiti. Paske la e pa lakay ou. Se lan syèl ou prale. Ki te fout mele w avèk Ayiti jan l ye la. Yon Ayisyen ou kretyen? Krisyanis, kisa kretyen yo di? Kretyen yo di, yo sitwayen syèl. Men ni, ou sitwayen syèl, ou pa sitwayen Ayiti. Espwa w se syèl. W ap lite pou syèl. W ap goumen pou syèl. Sa vle di, si tout espwa w se syèl. Wè, e pa sa, e pa sa, e pa sa Bib lan aprann nou? Gen yon chante ki di, la e pa lakay mwen, anba se pa lakay mwen, lan syèl la m prale. La se pa lakay mwen, se lan syèl la m prale. La se pa lakay mwen, se lan syèl la m prale. Ki te fout mele w avèk Ayiti? Relijyon, krisyanis, Jezi, Bib, legliz, li aprann ou rayi tèt ou kòm Ayisyen. Pifò Ayisyen rejte tradisyon yo. Yo rejte kounti yo. Yo rejte zansèt yo. Yo rejte tout sa k fè yo Ayisyen. Yo kwè zansèt yo se dyab. Desalin se dyab, zansèt ou se dyab. Moun ki te fè 13 an ap goumen pou etire w lan esklavaj lan, jounen jodi an ou rele yo dyab. Kisa k Ayisyen ou renmen? Daprè ou menm, paske w manje diri kole an e sa k fè w Ayisyen? Men ou rejte tout tradisyon w. Ou pa lan dans voudou. Dans voudou, dans tradisyonèl. Ou pa mele lan bagay sa. Se afè dyab. Abiman voudou, abiman tradisyonèl, ou pa mele lan bagay sa, sa e bagay dyab. Zansèt ou, ou pa mele lan bagay sa, sa se bagay dyab. Manje peyi, manje tradisyonèl, ou pa mele lan afè sa, sa e afè dyab. Tchaka, majorite ayisyen pa renmen tchaka, majorite ayisyen pa renmen malmounen. Tout sa ki fè pati de moun ou ye an, ou rejte l. Ou dakò yo se dyab. Men se blan an ki mete lan tèt ou li se dyab. Se bib lan ki mete lan tèt ou li se dyab. Sa vle di, si bib lan aprann ou ke zansèt ou se dyab, kounti w se dyab, tradisyon w se dyab, sa vle di ou menm ou se dyab. Kounye a la, w ap fè tout rès vi w, w ap lite pou w pa dyab. Sa vle di w ap rejte moun ou ye an pou w konfòme w jan bib lan di. Ou tou pa ayisyen ankò. Ou gen san ayisyen. Men w pa ayisyen. Sa k fè w ayisyen an, sa k fè yon pèp yon pèp, se kounti n, tradisyon n, zansèt li, idantite l. Depi w rejte bagay sa yo, ou pa yon pèp ankò. Chinwa yo, yo gen kounti yo, yo gen tradisyon yo, yo gen idantite yo, yo gen zansèt yo. Jwif yo, menm bagay. Arab yo, menm bagay. Tout moun, menm bagay. E sèl nou menm, pèp ayisyen, pèp nwa, ki gen foli pou afè pa moun. E nou pa wè e afè pa moun nan menm ki fè nou rayi pwòp tèt nou. Lè enterè w se syèl ki te fout mele w avèk isiba. Ou gen espwa syèl, ou pa gen espwa ranje Ayiti. Ou pa gen espwa lite pou Ayiti pou pitit ou. Ou pa gen espwa pou lite pou Ayiti pou lòt jenerasyon ayisyen k ap vini yo. Paske sa pa enterè w, se lan syèl ou pwale. Se syèl lan ki eritaj ou. E pa jwif ou ye pa lafwa. E sa w kwè wi. Ou kwè w se jwif pa lafwa. Jwif, sa jwif lan ye? Yon lòt pèp, yon pèp blan. Li tou nòmal pou wè ki sa k mete Ayiti lan eta li ye an. Li tou nòmal pou kounye a pou konprann sa k mete pèp ayisyen lan eta li ye an. Paske li se yon pèp ki derasine, ki dekountire. Li rayi tout sa k fè l ayisyen an. E sa k fè l ap ranmase tout malpwòpte lòt moun, tout afè lòt pèp, tout afè etranje. Nou vin yon pèp ki renmen pèpè, ki renmen rès moun, rès blan. Nou vin sou moun. Nou rejte tèt ou. Lè w rejte pwòp tèt ou, ou kwè zansèt ou se dyab. Si w kwè zansèt ou se dyab, sikolojikman, natirèlman, ou menm ou, sa vle di ou kwè ou menm ou se dyab. E sa li ye. Ou kwè w se dyab. Kounye a la, akoz ou kwè w se dyab, kounye a w ap lite avèk pwòp tèt ou pou w pa dyab. Men kounye a kesyon pou m mande w, kisa k te konvenk ou ou se dyab? Sa k te di w ou te dyab? Sa k te di w ou se dyab lan, sa k te aprann ou ou se dyab lan, sa k te konvenk ou ou se dyab lan, se li menm ki kont ou. Se sa menm ki kont ou. E an reyalite, nou konnen, levanjil, legliz, bib, Jezi, sa se afè etranje. Li pa sòti nan tradisyon nou, li pa sòti nan kounti nou, li pa sòti nan zansèt nou. No. Li sòti nan afè blan. Se e blan ki te pote Jezi ba ou. E blan ki te pote krisyanis bay zansèt ou. E zansèt ou pa t gen chwa non. Se konvèti oubyen boule tou vivan. E sa k mennen nou la? Kounye a la, yon pèp, pèp blan, li pote yon bagay ba nou, yon relijyon ba nou, yon relijyon pèpè. Nou pran l, nou anbwase l, nou renmen l. Nou renmen l plis ke nou renmen pwòp tèt nou. E poutan, pèp ki te pote n ba nou an, kisa n t ap fè li menm? E vyole n t ap vyole zansèt ou, e boule n t ap boule yo tou vivan, se nan esklavaj li t ap mete l. Sa vle di li tou nòmal. Si w se yon moun ki gen bon sans, si w pa kreten, w ap ka fè yon ti matomatik byen senp pou w wè nenpòt sa blan te pote ba ou, li pa t pote l pou byen w, li te pote l pou mal ou. Pa gen anyen ki janm sot lan blan ki ka itil ou kòm yon nwa pou libere w. Paske tout sa k sot lan panse blan se pou enterè blan pou l ka domine w. Sispann bay tèt ou manti. Kounya la, ou renmen blan plis ke w renmen Ayisyen. Ou renmen Etazini plis ke w renmen Ayiti. Kounya la, ki zansèt ou onore? Zansèt blan ou onore. Ou onore Jezi, ou onore Matye, Mak, Louk, Mari, Abraham, Isaac, Jacob, tout zansèt moun blan. Sa yo pa zansèt ou non. Zansèt ou se Desalin. Zansèt ou se Toussaint Louverture. Men ou pa bay moun sa yo regle anyen pou ou. E Jezi ou renmen. Jezi nèg ki pa sanble avè w. Li pa ayisyen, li pa afriken. Li se jwif. Se li w renmen. Li tou nòmal pou kounye a pou w sanwont, pou w soumoun, pou w restavèk, pou w renmen blan, pou w ap bode dèyè blan. Li tou nòmal pou lè blan ap detwi peyi w, pou w fèmen zye w, men pou w di se pwoblèm nan se Ayisyen. Ou pa ka Ayisyen pou w kretyen. Ou pa ka konn li pou w kretyen. Paske si w te li Bib lan vre, ou t ap wè n klè, Bib lan pa pou ou. Men ou pa li Bib lan vre. Nou tout gen foli kretyen, e poutan nou pa janm chita li Bib lan, ant Jenèz rive avèk Apokalips. Ou ignore yon pil pati lan Bib lan. Anpil vèsè lan Bib lan pou kenbe ti Jezi w lan. Jezi w ki pa janm itil ou anyen. Yon kretyen, yon Ayisyen ki kretyen, kisa l genyen kòm prèv pou l pwouve ke l pi bon? Kisa l genyen lan vi l pou l moutre ke l pi bon ke lòt moun ki pa kretyen yo? Ke yon lòt Ayisyen ki pa kretyen, oubyen ke yon blan, oubyen nenpòt lòt moun ki pa kretyen, paske majorite moun lan mond lan pa kretyen. Chinwa pa kretyen. Arab pa kretyen. Jwif pa kretyen. Endyen pa kretyen. Kiyès ki kretyen? Blan avèk pèp yo te mete lan esklavaj lan, se yo menm ki kretyen. Men w ap wè pèp yo te mete lan esklavaj lan, yo plis renmen Bondye, yo plis renmen Jezi, plis ke blan ki te ba yo l, pote l ba yo an. Lèfini kounye a ou fè kòmsi w pa konprann sa k mete w la kòm Ayisyen, sa k mete nou lan eta sa. E sa ki fè nou ap touye youn a lòt. E sa ki fè nou pa vle wè youn a lòt. Paske krisyanis, Bib lan li aprann ou pou rayi pwòp tèt ou kòm Ayisyen. Depi w rayi tradisyon w, ou rayi kounti w, ou rayi zansèt ou, ou rayi pwòp tèt ou. Ou p ap ka lite pou bagay sa yo paske w pa ba yo valè. Paske yo konvenk ou yo se dyab. Ou kwè w se dyab. Daprè ou menm, lè w kwè w se dyab, sa k pral fèt la? Ou pral aji kòm dyab. Bagay yo klè. Sa k fòme yon Ayisyen Ayiti, edikasyon, legliz, se de bagay sa yo k fòme Ayisyen. Sa vle di, si w pa renmen rezilta Ayisyen w ap wè yo, anben, ale kote k kreye yo, se lekòl ki kreye yo. Lekòl avèk legliz. Lekòl lan, legliz katolik ki mete l. Edikasyon an Ayiti an, legliz katolik. Menm legliz katolik, legliz katolik ki te mete w lan esklavaj lan. Si w pa t konn sa, legliz katolik te mete w lan esklavaj. Li te foute w lan esklavaj. E li k te siyen, te bay dwa pou peyi blan yo ale al pran w, vòlè tè w, mete w lan esklavaj. Legliz katolik. Men sa pa di nou anyen, paske konesans, nou pa dèyè konesans. N ap chèche kwayans, nou pa dèyè konesans.